CopaEvents.com. Salut tout le monde qui brûle chez CopaEvents. Je dirais que c'est une nouvelle édition avec ce Events 7h9. C'est Émission pour la qui est les choses du jour. Que sont soit qui passe 7h9 chaque jour, sorti lundi ou vendredi. Et que notre jeune émission ça le so Copa events. un plaisir pour nous accueillir un jeune formation musicale qui les zip. En plein monde pendant été là, pendant un certain temps y a pas des qui zip là. Et que jeudi je dis à copain events à chercher monsieur lui l'poter pour nous. Nous gagnons avec nous class qui est à gauche et puis bot droite c'est Ricky. Ricky monsieur class c'est un plaisir je dis à nos so Copa events et que, comment est-ce que la classe s'est faite ici? En forme, en forme, voilà, depuis je profité de saluer tout le monde qui branche branché et compagnie 20, parce que nous-mêmes avons des choses nous parler si à travers le monde ça yo, pour nous faire mon, nous, un paquet de choses de cette formation musicale ça qui s'appelle Zip. Et oui, qui comment est-ce que vous En forme, en forme, bon, la classe déjà salué nous déjà au nom de Zip, il fait toutes les choses, eh bien, nous là, et là. Bon, et M. Nugone, et, et c'est toujours euh, un espace que nous fait dans, dans la compagnie, parce que nous avons toujours voulu promouter le jeune jazz. Et que pour, là, le jeune jazz, il y a une valeur dans la société. Parce que très bientôt, le si jeune jazz, il y a un gros jazz demain. Et quand nous avons sorti, parlez-nous un peu, combien de zips vous avez gagné, dites-nous un peu, et quel que soit le zip. Bon, déjà, ça a gagné deux ans, deux ans, mais non, ça a c'est parce que nous avons réfléchi, et nous avons parlé avec manager Jean-Jean, et nous avons dit, bon, si nous avons pris nous nous avons nous avons dit, dit, nous avons dit, un sens important pour la vie, mais nous avons garder encore nous avons nous avons que nous avons nous nous tout caper perdu dans la rue qu'on y a nos vins ouais important ziblant non dessiner les jazzs zib la très important parce que au lieu qu'on parte avec une bonne frappe pour tomber n'a bien jazz accessible qu'on y a qui pourra faire suivi ensemble avec un une autre formation... si en cas où qui t'allait tomber bon et qui tout et et pas non un peu de zib eh, eh, va c'est nous qui devons le capter le de zib bon eh, Jean avec les doula eh... Ba gwen m ap ajoute ide plus ton, paske tout ide sa opte met ansanm pou noter ka jwen definisyon pou zip. Bon, e gen pil moun, petet ki gen wap gade video apren papa, et, y, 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 yon, y e yon itwe zip la ekri, e ke je di ya, e ke na vek chante, ki yon mizi ki soti yo se apren papa, eke se videoklip nap gade ya se li men, se mèche sa ki soubo dwa mwen ma yon wò la, e ki ekspiyansou nan mizi avon vin chante apren papa, e koma ekspiyansou sa e, e pale nou epe. Bon, se yon pakou ki vreman dure, kompon mwen, se yon pakou ki vreman dure, ne ekte l'eglise, e pi... Puis... C'est footi la footi bye tout petit on a dit du monde Jésus dans le jazz bon n'a toujours baillon l'évangile dans les sens parce que les nos poti et conseils et bon tant qu'on apprend papa ses conseils discipline encore ses conseils nous pas faire juste pour monde l'église nous faire pour tout le monde dans le monde là tout le monde qui va vivre musique ça et apprendre papa L'idée, c'est idée ça les sautis qui côté Gide asot si kote manajor anjan, manajor anjan so fly ya. Ok, men e koukou le di apren papa, koukou, eswe se nou l'ekol, kom se se mouti jan, ekle publik lan, ekle kom si odistwo, e, e, e kopayi vet sa, apren papa se, se nan kisas. Bon, lò pale de l'ekol, deja konen via, via surtout se l'ekol, tout so fe nan via se apren ou apren li. Men, lè nou pale de apren papa,

Lorsqu'on on tennis ouais dans la rue hein pour gagner seulement 600 dollars non pas po, po pour dire acheter une salle femme bien pour mal non tu peux dire madame et tout monde est-ce que gagne est-ce que gagne on t'a de bagage tout monde a besoin est-ce qu'on gagne là pour papa qui donc faut apprendre papa parce que l'aura pas quand grande souffrance la donne faut rester grand pour battre tout monde dans manger parce qu'il est déjà fait et classe et que au soutien de jean qui a déposé apprendre papa est-ce que vous même et, ou gont l'autre façon tout apprendre papa parce que penser bah, apprendre papa le pas même j'a tout le monde c'est pas un bagage qui facile là on n'est pas apprendre papa et, et, et dis m'opinion pas sur ça bon apprendre papa n'est pas facile mais ce n'est pas facile là c'est si vous si, pas qu'on sauve les faits même le, ke, et, si que avez un gros esprit mature il taille Ou dwe konen ki ou menm ki la jodi an, si paran ou bien mamon ou bien papa ou pataprenn papa pou jodi an te la, pitit wap gen an, ou patap jem lan pou ta ni gen an ki pral vini tou. Paske nan, nan vi an ou oblije we, tout moun ki vin sa yo edu men an se paske yo te goun paran. Et tout moun se pose pren responsablite yo an ve paran yo. An te ke yon moun ki goun ti moun ki pral vini ki te kou menaj yo ansent. Quel que soit parent, pas connaît connaître petite enceinte ou même ou prend la charge avec demoiselle-là, par demoiselles. Pas de tout, mais qu'on a un bébé qui le venir. Là, on est obligé de commencer à réfléchir, à dire, tout le pour venir, qui peut faire son affaire pour lui. Parce qu'il y a un petit monde, aujourd'hui tant que je viens Jovenel Moïse, ou tant d'autres personnes qui viennent grand dans pays. C'est que, par contre, tout le monde pour peut venir demain. Il doit s'agir de tout monde qui peut venir fort, ça doit y demain qu'on est là, tout le monde s'est pas obligé, flushly, obligé, accepter tout le monde est et puis ou assumer responsabilité pour demain si je veux, pour dire bon, tout le monde ça, s'il pas apprendre papa, je dis là, on va d'abord dire, ça ou bien jeune. dis ça. Bon et, et Monsieur papa, son qui apprend papa, sont des personnes qui sont ici, qui capacent la télévision, radio et beaucoup en tout genre musique et les disciplines. E ke, e ant mou diwa kes ki ka palem pi kapet kles. Bon, bon, disiplin nan, avan disiplin nan de kon lot mouzik ki li kwen nan te tou. Paske tout so a fe ou se pose kon kwayans, gen detemine. Bon, nou vin avik disiplin nan se poske nap gade nou e kon paket bel mouzikien nan la ri. An. Gen bagay yo kapap fe. E pi kon paket moun tou nou vin metel nan e... Ou nivou de mouzik. Men, le nou ka de nou e, se popilasyon nou an, menm ki bezwen e disiplin. Paske si ou pa gen disiplin, pa gen ou ken koutou prale. Se pa paske se mouzik selman an, kelke so a so a fe nan vi, an bezwen disiplin nan. Kou ni an nou vi nan panse, pi manadjwa, man de, mou el tapen potan pou nou nan kon mouzik sou disiplin nou e. E pi ma yon so a di, bon, tek sa ap trez important. E pi wap tan de tek san tou, nou di, paske ou gen do a, an bel jaz, Ou bien ou ou son artist ki bien kleré. Men, ou men mou ket apan sou finive. Paske ou gen dwa agad wap wey 5.000 moun devon. 6.000, 7.000, 8.000 moun. Koun dwa pan sou finive. Men sou pa yon disiplin. Gon le ou pap ka devan moun zavon ankor. Paske se disiplin ki pou ken beyo. A la let devan moun zavon. Sa ki important nou menm. Nou vle gen disiplin nan tout sa ka fet. Kom nou menm. En tanke jazz ki se zip. Ki son bel jazz. Ki gen pil moun ki tende pale de nou. Gen moun ki fet deplasman ki, de ki soti. Bien loin, tant qu'on a de monde qui est à l'étranger. Depuis le premier carnaval, nous avons fait un bébé to Shining Stars qui rentre à Haïti. Ce n'est pas pour l'autre non. c'est parce que j'ai l'abtention de zip. Nous non fait un peu de dans ce affaire. E pi li wè nou gen disipline tou. Nou gen eh, deli nou a ki, ki, ki rentre e eh, ki vle fonseri baga ave nou. Se paske lou gen disipline. Nou gen label be ou tou. Se paske lou gen disipline. Gen otre e, e person ki fè parti jaza se paske gen disipline. Gen dani tou ki vin fure men apat lala se paske lou gen disipline. Vlad kompa yi vint ou wè ka fè. Tout sa la fè ala se paske lou gen disipline. Hay di, mta vle tout moun kelke swa nan swa so fè. Tout jen mizisyen, mèm jan avek nou. Tout jen jaz, mèm jan sam avek zip. Fè mèm zan wè na fè a, e pi metè disiplin, e pi dè mè siyeve, pou n ka e jwen reyusit nan san a fè a. E bon, jazan gen dè zan, e nou sou dim sa talè a, nou gen dè zan eksistans, e zip gen tan gen yon 3 test pressing, e ke bon la, ki lè ou moun kapab di, a, e, zip bon, suspon bon test pressing, ki lè, ap gon konferans de pres, ki pral fè pou prezante mouzisyen, paske apil jen jaz, Toujours prend ça et que y a toujours amusé musée au sortir et y a pas jamais plan qu'il a un album qu'il est que et a une bon de presse pour représenter musicien tellement tellement de musiciens dans la rue est-ce que zip c'est deux musiciens qui ou bien c'est membre c'est membre jazza yoé Vlad <laughs> et zip pas dans pas non stade ça bagarre tant que musicien qui pas dans zip nous gagnons équipe

Men ou toujou jwen ekip lan kon sa. Bon nou men, e, desisyon se ekip lak pran l men, ekip mizisyen sa ou, epi lot moun ki vin fe pati nou, vin we. Objektif nou gen, an, si yo konkretize, nan privi tre lon avèk. Epi yo vini pou ede nou avansi ansam avèk proje. A. Men nou pa gen moun ki gen ide, lese ekip lan. Non pa gen ki gen nan mitan nan. C'est que Djal sawa là dans deux ans, nous fait carnaval qui était qui les de mentalité. Je pas faire du carnaval là. Et qui a changé mentalité de mentalité, puis nous avons fait brasser l'idée là pendant 2017. Et c'est que nous est nous-mêmes, nous avons des messages que nous voulons faire passer à travers les nation, à travers le monde. C'est que qui a ce qui est ou pas besoin de faire ou bien vous des on pas besoin retirer est-ce que le monde n'en salit. C'est qu'il faut faire passer des messages pour mon encar. Tocou essayer comprendre, a pour ça, on comprendre aussi les bagarres ou bien soit disant qu'on est assez lisible faire mon comprendre n'en salit pas dehors là dedans. Ok et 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 qui des classes a bien élaboré là, bien déposé et ou même que dit depuis combien de temps est-ce que deux ans ou bien un zip ou bien c'est venez -ce viens rejoindre l'équipe là. Bon, c'est rejoindre une équipe là. Mais si ce n'est pas ton équipe qui t'es déjà soudée, bah la bête est grilladon. Bon et Ricky, moi j'ai pose cette question ça le plus souvent est que on jeune chanteur et que comme c'est qui modèle Ricky comme chanteur? <laughs> ah oui, bon, modèle comme chanteur c'est Jean, oui. <laughs> et classe modèle beau comme chanteur. Gazman, gazman koule. <laughs> <ai> e eh viye sak be la, e eh ke zip foun maryaj de jidjan, e eh, pi gazman, e napre le jazz a zip toujou. De moun sa ou, e wantre la net. E bon, e nou konen monsye, ge anpe l'animateur, ki toujou, sou tou pou emisyon sa, l'em preinisiatif la mwen mèm avèk Wilfried, de pasajji an Haiti, e ke map salye Wilfried sou tak sa, Et que Wilfried Zim Avlad et que font Fon, l'autre mouvement l'autre bagage nation malienne parce que deux jazz que ont négligé mais nous tellement est comme si depuis à parler de jazz qui négligé nous est jeune jazz parce que quand il animateur pendant ce temps ils ils doivent amuser ils dit bon zip Paris zip ceci zip cela mais ils même ils résistent pas mal honnêtement mais go jazza ils jouent quand même mais ils pas jouer zip c'est parce que son jeune jazz, quand qu'on dit, entre guillemets, « dit jazz. Qui garantit et que comme si nous sommes capables de des gens de monde, des gens de gens qui ont mis en et et qui garantit que nous sommes capables de faire des gens qui toujours sous-estiment, qui ne sont pas prêts, qui ne sont et, et tout ça. Problem nan son, kesyon de disiplin. Se disiplin nan menm ki la koz animatè ou kon an ti jan pa telman rete sou jazz av. Se paske jodi an gen do a re jazz an forme, tan ko jan wap pale de zip, de mesye ve, yo pa kwa zip sap la. Men se non menm ki pral fe ou, gon kwa yans nan nou. Si ken gen 2 an, non ken pe, kam, pe jan ni a la. Mpansi ki, si tap gen defektiosite nan jazz a tap gen deja. Se ke non ken be pou nou ve la, e nap ken be pou nou ve jousk obou. Se ke Je ne peux pas citer notre quantité de, parler, de monde qui veulent marcher ensemble avec Jazza. Ni animateur, animateurs, ni, ni, ni public, bon public là en soi. Donc, pour Jean pour à Jaza, moi-même conseille à tout le monde. Tout le monde qui tente de parler de rivé vous mettre rivé Vous mettre déçu pas pouvez déçu de l'équipe musicienne. Bon, et, et c'est logique. Se buzi sou, zip se kom si se eh, e buzi spou. Ou para pou jèm di, ou bagay, ki para ba moun garanti. Sou ta fè la, manan djè jè jè, ta pou bejè di, bon, mè se manan djaza vre. Pou sa mè chan pale de djaza kon sa. Mè, an di, jè di ya, zip se pase, ou ou ete la. Koman sa te pou djaza? A, ah, trè bin, trè bin, trè bin, parce que fanatik yo ni moun ki pat koko nè nou. Premye jou ya pou e jazan pou jan mwen mwen sa o mete yo, sa fen santi ke, e nou ive sou moun yo. Moun yo vreman santi ke, goun jaz, goun jaz. Takou, le moun yo di ti jaz, mpa kon ki sak ti yan ki jan ou pranti a yo men. Paske nou, mem, nou jwe men jan vek tou jaz yo. Goun ba gay ki gen do a gen, yo ka di bon jaz sa a pou ko gen albom. Men ap travay, e pou albom nou ive sou yo tou. Sak sa kou zou konen lo fet fon jaz, ou pa ka jist net bim ou la goun albom. Se ke, For prensan pou la gwen albom pou satisfè tout moun. Se ke ouè müzik sa ou tan kwa apren baba, lou ap tan de, lou ap tan de disipline, lou ap tan de kwenante tout, lou ap tan de kanaval non tout, ouè gen de, de mesaj ka, ka veykile pou tout moun satisfè de san ap di yo. Ni lè nan ap jon kote tout an moun vini, wap satisfè de jan ap jwe. Me koun ya non vle tout, lè nan la gwen albom tout, lè nan ap jwe pa mi jazz ki te la avan non, gante yon yo pou yo di bon, jazz sa al gen plase nan ete may la. et bien autant que c'est place à renouveler jeune jazzoguin, Ricky et pendant où était qui soirée qui était Pimako. Bon, euh, pour moi même tout est maquée, tout n'est pas de gagnon qui était comme si qui était pire <laughs> parce que tout est important, mais quand tu vas à je dévelé, tu mettre tout petit, point tout petit, c'est que Jean eh, et peuple, Se Michel la te ake inou, kom se elen parete, yo di ki sak zip la, sak zip la ba. Apre sa, apre zip fin de voze kon pa. Yo pa l vle kite nou fini sware ya nou la. Sa, son ba yon de telman remenjou sa monshe. We go ba kite mako, kite plus mako ke lotre yo. Oui, e mwen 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 gade nou, e mwen al gade zip plusieurs fwa. Et que vraiment, c'est un jazz qui a un paquet d'avenir là-dedans. Et un paquet de musiciens. Que si aucun bêteau, bêteau, discipline n'a pas l'air. Parce que c'est un gros tonton jazz. Même ça, tout le jazz. Parce que premier côté, le mal, nous... et première fois, nous ne pas les sur nécessairement. Moi, logique et que suis clair à tête. Mais. mais là, nous prenons un festival bikinian, nous battons tout le tête. C'est un bagage sérieux. Je prends un coup. E ke kamera nan men map fè foto Mou bi jè mkampi mkakon y gare Map kade sa moun jèn jazz ki pèt la Gade E e e E pe mwen mdi chèt nan Y wap byè basè E pe nan byè basè so Mè sè kompliment Kompliment Nou pal pou ti pouz E dap wè tou y de tout alè Ah chéri <laughs> Son jèm te zou gen pou menon Nè restaurant haïtien Se Koupi Drouet Ah ah A wè A wè Serak je vè t'emene Disi kon fè re bankè Chérie, quand on dit buffet à restaurant, c'est ici, c'est ici, on peut tout manger. Ah, very nice. mélangé avec toute notre nation, nous mettons comment c'est bruit pour tête nous. Yeah. Problème première communion, graduation, baby shower, church events, baptême, banquet, mariage, sporting events, anniversaire, balle, soirée en tête à tête. L'ex restaurant résout problème ça. Ponner bonheur. 43-20 de North State 37, Lauderdale, Alex, Florida. Adresse facile. Comment on man, Entre Oakland Park et commercial, sous 441. C'est Best Place qui gagne. Juste pour nous venir hein à route, pour nous venir checker. une belle balle, une belle fête. L'ex restaurant Fort Lauderdale, 954 677 5136. Pow. Oui, bon, nous retournons avec Choua et que notre petit pause et notre petit rafraîchissement, ça on est foin bon petit baïe quand même. Et je dis là et que j'en ai dit tout à l'heure à nos zip et puis mes amis, nous c'est non Terrace Garden Villa. C'est Yon Samson, c'est un monde qui croit dans le mouvement de jeune jazz, qui croit dans le mouvement ça quoi faire sa affaire, Nous reler le téléphone, nous pas même écrire nous reler le téléphone monsieur Alex, il ba notre espace ça. Bel espace nous avec des noir là pour nous faire belle émission ça sous compa monsieur nous retourner et après coup de pause a, Ricky class et, et monsieur jazz là là et que Jazz a toujours à répéter oui et chaque mercredi et vendredi ok et si on monte comme si tu as besoin qu'on côté nous répéter est-ce que comme si est accessible pou fanatik de lot moun ki ta bezwen. Pwese de fwa, gen pil moun ki pa ge chans al nan bal, ki pa ka soti le swal. Men moun sa ta vle supporte jazz la, men pa kon ki kote jazz yo repete. Nou repete Kaimika Petion Vilgo tribunal la. E kles, si tout fwa, e ke kom si eton avèk Riki nou nan jazz la, e ke m konen de fwa sa toujou rive nan jazz. Toujou kon bezantat Et, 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 qui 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 discute qui marquent nous tous les deux mais c'est pour zip discussion non fait, les c'est à, à musique fait pour nous satisfaire biblique là parce que moi et Marie qui non c des frères qui bien bien rangés devant pour nous satisfaire biblique là parce que nous par exemple dans discussion pour rien beaucoup rien qui fait une faire discussion non, du tout c'est très bien parce que nous connaissons et, et, et son bel exemple pour un jeune jazz. Parce que nous connaissons deux jazz qui gagne pile, non disent qui sont en nous connaissons des musiciens qui font une jazz, des jazz, mais autres jazz, qui jazz, qui rend jazz, qui jazz, fait du jazz, jazz, et nous que nous un peu jazz, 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 et jazz, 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 qui jazz, M ap gade, eke kom si sou musik, sou video, ou, ou la den avren papa, eksperyans video, se koman l de pou, esk ou abitue fe video deja, eske se premier fwa wap fe video, paske m pou an kou deja, e se pou bagay ki fasil, l wap film, filme ou, wap pran chout, a, bode, so ba e difisil lite pou mwen, ou men m eksperyans sou, avek sa, koman sa te? Bon, sa ba tre dioun pou mwen, paske m, Mwen mèm son akte mye, mwen pase de klub sinematografik, tout sa, epi gen de video ke m ak, -kyn, ak nan yo. Bon, se te, se te tre fasil pou mwen. Nou gen e disiplin apren papa, kwen an te tou, e publika ap atan ou lot video. Eske nou pa fe video, bien ap atan pou soti albom, si ap pralje nou video, ki video la piye? on staff affalé là-bas, de ça, il a parlé de pour une vidéo clip discipline. Je pensais c'est projets ça tu gagne là actuellement là, c'est après ça parce qu'on est après après pour gagner une période Noël et puis carnaval qui va rentrer, c'est que je pensais avant ça il y a yo vidéos. vidéo. Ça veut dire un projet à court terme, c'est vidéo et discipline que n'a jeune. Voilà, la vidéo a. Après ça, on connaît pour entrer 2018 là, donc quelqu'un pour une chita plus ou pour nous finaliser album non. C'est pas album non là, mais on connaît. C'est aussi tout le fini. Public la jeune. Et vous bon, nous qui t'as parlé de albums, album, album là. Est-ce que nous capable dit et album nan, nous beaucoup jeunes titres pour lui? Oh. Depoutan de, de albom nan la, titlan la, no, si npo koka di men ki je albom nan, n n titlan, y y, si npo koka di koman titlan, si nlan gen la akone, gen pil kap ton nan, apwe ou prantou. <laughs> bon, e mkode gen pil ne kap suvi baye sa, e proje ke nou gen la a lon term wakoutem se video a, a lon term ki sa la, pi albom nan. Voilà. Men kobiye tit kon sa yo kajen sou albom nan? L'album, nous avons 8 qui ont bien chita. La. 8 sites qui ont bien chita pour l'album. Et pas 3, nous avons 3 disciplines pour nous parler. C'est 8 lots qui ont bien chita. La. Ça, c'est l'album 11. Exactement. Et que et, monsieur, et, nous toujours chaque année, nous avons 2 ans, nous avons deux carnavales. Et raison et je me disais est. des fois, moi, e même me du que le carnaval c'est deux belles meringues Et puis, je ne pas jouer dans un parcours, je ne pas jouer dans un époque. Parlez-nous un peu comment nous faisons le carnaval. Est-ce que nous pratiquons le monde ou bien pour qui ça Est-ce que nous faisons le carnaval pour nous mettre là Parce que le jazz qui tout connaît Ils il fait le carnaval, il ne peuvent pas sortir. Mais il suffit que le temps arrive, le moment arrive, il faut que le monde connaisse la présence et que le carnaval. Et nous même, nous faisons le carnaval. Est-ce que c'est même avec Jazz ou bien nous faisons le carnaval pour nous sortir dans le Bon, justement, nous faisons le carnaval pour nous sortir dans le parce que les message, na le c'est si balance un message pour passer dans la radio seulement et puis à la télé seulement. Nous lançons un message qui chante masque, quel que soit dans la ville, la province venir faire le carnaval. Là, le peuple a supposé une présence de ça avec le carnaval. Mais si l'autorité concernée n'est pas. ba non vè, non l, nou fe ver, nou oblije aksepte l, men nou travay, pi nou fe deman pou nda jen. Nou goun staff management, e ke ki mwen men, e ke m pala a Jean-Jean Soufla, e souven, e ke m kone Jean-Jean Soufla, e pan Haiti, e m pala avek B.U. tou, ki fe pati a de, men staff la, Danny, ki toujou, e ke m felisite l tou, e pou, poske se, m ka fe diolè sa pou nou, se pou me jazz, ki relem, yo dim se sekretaryat,

E mpwese jan mwen nou alez an jaza e ke asurans jan jan sou flay kapap genye ke et, nou pa flay devon. Asurans an deja se ambyans ki gen nan nou. Pase nou gon ambyans, nou gon objektif. Objektif nou gen, se pa objektif pou nan ale nan lot jazi. Nou li gon objektif, sa nan fe nan zip lan. Sa lot ya fe kote ou e, an, se ke nou, se kom si nan kaypam ou nan kaypou, men nou tout gen yon vizyon pou nan le yon sel kote. Wap travay de kote pou, moun ap travay de kote pam. Jan jan konen ke ekip mizi sen gen la yo, se pa, nou pa jant ap di avan sa, se pa yon ban gigen nou e, nou se moun ki vini pou nou travay pou la promosyon de mizi ka isen. Bon, mbyen kote, m ap retoune m pou zo kisyon, sa pwese ke ou kon yon ki ale mèm gwen chal depose, wè wè mwen de ki yon tijan rezerve, si m pa met mè sou li, l vap fini. Li <laughs> vap fini, m pou m ples fache sou. Eke, si ou kon foulben, son jazz kap jwe avèk dup machine, ki model jazz a e ziplan? Non, ful ben, ful ben. Baye, jom machin nan, bon, nou konen sa, si bagay, mwen lem de ti moun de kon ap tendil, men, kounen ap, nou menm nou pa nan ling sa. Non vle, nou konen sa, sa wap tende nan zore wafovi njwen mizisyen kap jwil, sou tende kles ap chante lopare to ap renjwene li menm, ba dako pou map jwil, ou bien ou tende gitaris ap jwil, lopare to epali, ou tende bater ap lop jwil, lopare to epali, pou ta se yon machin kap fe travay. Non, nou kapab... E sa nan fe a, loun moun vin gade, se pase de kabou li, se zip kabou. <laughs> e, bese, nou wè jen jazz yo, e, yo toujou neglije lingvan nan jazz. Eske zip gen proje sa? Bon, nou gen proje a, oui, nou gen proje a. Neglije jan san men sa li, se paske yo konen. Le ou gon jazz ki gen neuf mizisyen la dan, kon yon sou pal gen towa moun kom lingvan la, la kon yon fok. Non, on va pour 12. Il faut réfléchir avec déplacement, avec l'horizon côté, parce que qu'on est un jazz là. recette là, tout. Non, volonté pas, non. Volonté, recette là, parce que n'a pas visé de recette là. Okay. Okay. Parce que nous, déjà, nous-mêmes, déjà, nous venons de travailler dans le business là. Nous ne pas fonctionner sans l'argent, mais ce n'est pas ça qui okay. qu est pour nous. Ça qui okay. est pour nous, c'est ça qui fait. C'est ça fait. Pafe, e mse mkotrapil, e jodia, e mjwen deneg ka pale, ki syo de tet yo, e gen, e pa fasil lo pou jwen de, kom si de mjise nan jazz, gen jazz syotou, ki gen un, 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 un fos konsa, ki gen un chale, pou pale konsa. Riki, e sa pase la men, mon ti jan, karet men, sa ka fet. Ou konen? N ap tante de kestyon yo. <laughs> Fase ou kwen de nou wavle pou Jean-Vlad ap pase la pou nou, nou molol. Nou, nou pose nou. Eh ben, bon, bon. Eh, nou wavle ve nou ti pati la ki, ki, ki gen pil di kestyon tou kout kap repon fasil. E eh, avan mal, eh, mal pose kestyon sa yo, esko kapap di moun yo moujisyen ki fe pati a de bensa? Ya, yeah, eh, nou gen kles, ki si leonajan ki kles. Nous avons Ricky, l'autre chanteur. Hein? Nous avons Wengi, qui est maestro. Nous avons Jean-Baptiste. Wengi, ya, comme si dit chanteur. Wengi, ça eh. a. Okay, ma bay, ma fonctionnaire, vraiment. Ok, Wengi joue qui dans le jazz. là c'est maestro jazz. Hein? Nous avons Peter qui joue guitare. Nous avons Kiki qui ki joue guitare. Nous avons Franz Bass qui joue bass. Nous avons Iles Rey qui joue tambour. Nous avons Nono no -No, Akawil qui joue. Gon, nou gen ma kent bate E apwe sa, nou gen si Demi chou sa ouk devan la Ki se kles avèk Rika Dupol Bon, e, nou konen e, Aiti e, Jeje Soufly Be yot, moun sa ouk deyo Aiti, eske nou gon staff management Kap jere jazz a iti Ou be se jeje -je ki fè tout kontra sa ou Et e, e, kontak sa ou an Aiti Bon, nou konen e, Bakalase ou ansambliye Ce pas question de distance parce que Kounia, nous choses. changer longtemps. Et longtemps, je n'ai pas Il y a des gens faire de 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 Mais avec, est avec, avec, te <laughs> <laughs> avec technologie, comme si Et bolide qui fait partie de tout qui bail font... qui font... qui un pile de lui-même pour avancement ZIP. Et nous gagne moun qui pas même partie qui support. Si dit kon sa emisyon ap tou fini. Pase yon paket moun la gen kap, di mba zite, non, me zanmi, pa fote mwen. Pase nou konnen nou an pil. E, sa mta di, mpa kwe ke, e, kote jan jan ya, se li problem pou pa toujou fè travay li, ou bien se moun ki sit, bon bejoun plus moun doujou. Pon nou ap di sa, e plus moun bejoun. Pase ki, e non deja jan nan ya la, non pa an moun takou ki, bon, bay ekskluzyon, non, non pa nan lini sa. Se moun nou bezwen pou vin fon fiso pou nou avansi anseman ve boujè. Bon, e eh, se vre, e eh, ou site tout non ou là, eh, ou message, eh, nou müzisyen yo la, e ou mesaj, e ke nou preal fini bel chosa, paswen apre di moun yo se 13 graden ki ba nou espasa. E eh, ou vle ajote, e eh, ou bagay. Ouais. E pou fe suivi avek e kestyon sotfe ya, e de staf, e labak, e staf en Haiti ya, e zip... Se nou tout net kap pou sel, ki donk e müzisyen e staff. Nou tout ap chèche pou zip, paskou konen pou kon gen sponsor pou anksèk di bagay, men nou tout net ap chèche, nou fure men nou nan pat la pou nou pou sel zip, e san dezoen. E genpil que... jazz kafejou le yo di kanaval pari, kanaval nou gen pari? Non, tout jazz we kafejou le di kanaval pari, ya bou kipi. Ou baka dim koun nyan. Pour un mois septembre, pour le carnaval au Quintemps-Paris, un carnaval qui joue juste janvier-février, le carnaval, il n'y a pas besoin un pilote pour écrire ça, non Ça, on ne parle pas d'un lui <laughs> bon écrire, oui. Bon, je suis très heureux d'être avec un jazz, le canaval carnaval du Paris. Si on dit carnaval de matin, la t Bon. Bon. le pays d'Haïti comment parle pas Où écrit, c'est sous sa qui qu'il passé dans le pays. Oui, c'est

en pile, en pile. Nous-mêmes, comme si nous un paquet de médias traditionnels, ils sont toujours là, ils ont toujours existé et nous avons pas de ça dans ça, nous, parce que nous pas qu'à pas retirer ça de nous, parce qu'ils sont toujours là. Nous-mêmes, est-ce que comme si comment nous gérer fan club, est-ce que nous avons un fan club qui est capable, comme si nous zi de jouer et que monde et, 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 ça va déplacer Est-ce que nous commençons à créer fan club Parce que je vais vous dire qui très important. Fan club femme, c'est ça qui fait jazz marché. Sou nèk prosesè an jaz tou wap fè, ou pou kou ka fè jaz. Ou pou kou ka fè jaz. Pò se nou kon pakèt egzèp devan nou, kon pakèt jaz, debou wèy devan jaz la, wèy gas so wak kapè, wap ran pil moun pal nan bal nèk sa ou si se pon bal politik. Mba vle, etan nou mèm jen jaz, pou nou pa esè jere sa. Eske nou kon fan klub ki, ki kap mache avèk jaz la, ou bien nou anvi fèl ou bien nou fèl deja. Bon, e avan, e le zip toujou apjou, nou toujou plen fam ki vide nan zip, se zanmen nou, men nou bezwen goun fan klub ki vreman stab, stab ansama vek Djazan, tout kote la pi. Paske defwa, e nou kon apjou, se pa tout ki kon la, men ou kon vle la wè, oui, men ou kon nan distans, kote nan apjou, kon kouz. Avek tou, kon nan pandan, moun maksout pase a la, zip pli jwe nan provins, ki jwe nan vil nan la. Men ban se ke avan e 2017 sa a fini, ban se ke moun nan villa la apwa jwenn zi plan we, e ap jwenn ne avèk ekip fan nou gen nan villa la. Mba di, etan mba di sa, mba di ke e gaso ba, dwe vin nan jazz, mwen se ask ke, e ke lè fò nou se fi, mwen se pi kan fache mwen gen depansyon we, mwen a vin depansyon nan jazz la, fò nou vin depansyon. Mwen se e mwa pre an kles avan, e kles an mesaj, pandan se tan okone, ou konen ou nan mitan ou pakè jwenn jazz, Je connais le business en charge pour le business en charge. Et je nous ça. Puis on pense que pendant que je avons un et que Zip que doit de jouer contrat, et puis nous ne pas prendre un pito. Pendant ce temps, il avons le même team, navo avons même business en Et c'est un message est capable de Ni pour jeune ça, parce que nous et l'école pour l'ouvrir. parce pense que nous sommes dit à prendre papa. Et un message pour jeune ou mesaj pou e jen formasyon mizikal yo tou, ki sa tapye? Bon mesaj nan, se tout jen e formasyon mizikal yo, mswe te ke nou mette disiplin lankay nou pou nou avansi. E pi l'ekol la ouvri la ansam avek tout etudyan et yo, elev ki pral l'ekol yo, mswe te ke nou rekonet ke paran nou a fe an pil sakrifis pou nou venyon bagay si si de men si di ve. Paske jodien mwen men, si kles jodien la, si akouzi paran, si vlad Ça l'est la jodien, quel que soit mon ou ex a ou jodien la, c'est à cause par an ou te vrou l'école ou te chita soubant l'école ou te appren qui fait jodien ou même et puis qui cause ou qui gade m la oué jame la jazz sacré les zip la pour pou gade de linois qui sont moun qui en europe qui font l'école en dan et non gen marise qui c'est en Martiniquaise qui fou l'école en dan pour pou la pou l'bagop jazz a c'est que c'est. Paske nou te pren tout sa na fe ou seye, nou mette disiplin la kay nou, ki fe nou sa nou e jodi. Nou se teke tout moun mette disiplin la kay nou, e pi si 2000 CV nan ap joun reyusit la. Ben, Serbin. Bon, sa m tap di avek tout e moun, paske mwen mbaba le avek e jenese la selman, tout moun net, joun e kles dou la disiplin prime nan vi moun. mais mettez notre que via tout ça on fait là c'est apprendre prendre on so, va pas ne va pas apprendre avec discipline ou déjà échoué qui donc ou à l'école apprendre ça on va pas prendre bien tout ce on va faire dans vie ou aller au travail dans tout bon travail là de beaucoup je suis là ou déjà révoqué laisse ça au grand tas de bagages qui, qui sont contre comment on peut le faire gérer qui donc mes discipline là caille toutes zip qui dit là. bon et et on dernier bon Bon, vous connaissez, manager Jean Jean, vous là, le droit couler, parce que depuis que un côté ou pas peu dormi, vous ne pouvez pas moi, un peu pas temps, parce que ça, son manager, je ne pas m'en ça, c'est sans, zip, c'est sans manager ça. ouais manager, ça, il pas dormi. Depuis qu'on vous avez un côté, ça ne peut pas dormir. côté, nous avez un qui ça a fait, qui ça a fait. Tout autant, vous avez un côté, nous, là, quel que soit dans la ville pour Vincent, il ne pas sentir à l'aise. En tout cas, manager Jean Jean Jean, là, Ekip wap travay isi ou mèm wap travay kote pa ou, epi nou pralè vel avan paske nap aplike et mò disiplin nan pou nou yve kote n'bralè. Mon chè, dè mèm neg la mda pale, sa son soldat tout bon. Bon soldat a baz mwen. Mon chè man a djejan jan one love et mè avan jusqu'a la mor. Bon, et nou wè jan bia sa yè et kè si on bel ambiance et m'pense kè m'ta pou fon pechè Si Mbadafou font des acapés là, soit bon papa, et que comme si vous publiquez ça, il aurait mis ça en ville. <laughs> <laughs> mm. Bon, jusqu'à présent, oui, on vais commencer non? Parce que Vlad prend un rap, il dit garçon, de chanter. Eh bien, Vlad, merci. Ma vie très bien, avec mes nages, ensemble, on a demain. Poun vifib ye, yeah, ye. Yeah. Telman damoun ti pret pou ma fronte. Nye pot sak ta rive. Ah, ta rive, ye, oh, ye. Yeah. Subitman sent me te pye, ye, yeah. oh, oh. oh. Poutan nou pat prepare. Ala wèn baba, pi na fin nan de res la. Merci à Bill, merci à Bill et mon qui supporte l'émission ça c'est Jean-Jean et supporte l'émission ça Théas Villa là supporte l'émission ça à continue, suivre l'émission ça 7h 9h chaque jour sortie lundi ou vendredi Que belle, à la prochaine